Chers frères et sœurs et amis, bonsoir, mwen salye nou. Dans le nom de Jésus, se yon privilèj pou mwen vini fè ti pale e salye tout zanmi ou di mwen fanatik e Chanèl Z Original yo. Mwen salye nou dans le nom de Jésus. Nou konnen kòman li ye deja e vizay la, nou konn vizay sa. E videyo sa n ap jwenn li egzakteman sou Chanèl Z Original. Mwen salye tout ansyen abòne m yo e tout nouvo abòne yo. E ou menm ki pral tonbe sou videyo sa pou la premyè fwa, ki prale e abòne avèk chanèl la, pa pase sou videyo a san w pa abòne avèk chanèl Z Original. Nou salye tout konfrè yo, tout zanmi nou yo, e ou menm k ap lite nan chemen levanjil lan tou, e nou salye w. E nou prale lapriyè anvan ke nou pale. Nou konnen nan tout bagay antanke kretyen, antanke sèvant, antanke moun Bondye, nou dwe envite Sentespri a pou li vini pran premye plas nan tout sa ke nou ap di. Nou konnen pawòl lòm pa ka beni, pawòl lòm pa ka edifye, men lè Sentespri a la, li konnen bezwen kè chak moun. Li konn nesesite chak moun. Atravè pawòl k ap sot nan bouch nou, Sentespri a va itilize nou, ou kapab beni. Amèn. Pè Toupisan, le Roi de gloire, nou di w mèsi. Mèsi pou tout bagay. E mèsi pou sa w ye, mèsi pou sa w fè nan lavi nou, Senyè. Nou adore w, nou ba w glwa, lonè, egzaltasyon. Kounye a, nou envite ou, Senyè, nan sa ke nou pral pale avèk fanatik nou yo, avèk zanmi Chanèl Z Original. Nou pral dyaloge ansanm. Ke moman nou va pase, chak moun ki pral tonbe sou videyo sa, ki dekouraje, e ke yo va jwenn yon pawòl pou ankouraje yo. E moun ki santi yo tonbe an defayans, ou va remoute vigè yo dans le nom de Jésus. Asiste nou avèk nou. Au nom de Jésus, nous t'en prions, à lui seul la gloire, l'honneur, dans tous les siècles des siècles. Amen. Bondye beni nou. Byenvini sou Chanèl Z Original. Pa pase sou videyo a non. Gade videyo a, abòne, kòmante e like, pataje. E videyo sa, nou gen kèlke jou depi nou, mwen te fè yon videyo avèk yon demwazèl ki te poze nou yon kesyon sou chanèl la. Li te di, Manmi, mwen wè ou se yon pèsonaj. Alò, m pa konn kòman n ap konprann pèsonaj lan. Èske se laj ki fè yon moun pèsonaj? Ok. E nou vle ou ba nou yon ide. Kesyon, mwen te fè yon premye videyo deja sou li, men mwen te dwe lage lòt videyo de suite en suite, men akoz sante a pa tèlman nòmal, sa te fè ke nou pran anpil tan pou nou te rive lage nimewo 2 videyo a. Se egzakteman sa ke mwen vin pale nan videyo sa a. Kesyon an, n ap raple w ki sa l te ye. Se yon demwazèl ki nan yon relasyon. Paran li pa t dakò relasyon an. Men ou konnen jèn, li fè tèt di, li kenbe, e li rive toujou rete avèk jèn gason an ki se mennaj li, ki vin mari li kounye a, men yo poko marye. Ok? Yo ap viv nan konkibinaj, yo poko fè nòs la, men jèn gason an toujou ap mande demwazèl lan maryaj. E li pa trete l byen, li pa viv avèk li byen. E demwazèl la di ki li poko pare pou li marye ak jèn gason an. Men jèn gason an met nan tèt li, puiske paran demwazèl la pa t dakò relasyon an, se sèl mwayen pou l k lave demwazèl la, pou l kapab parèt byen devan fanmiy nan, se marye avèk demwazèl la. E demwazèl la wè jèn gason an pa trete l byen. Li wè l poko prè pou l fè sa jèn gason an mande l la pou l antre nan maryaj avèk yon moun ki pa trete w byen. E se yon bòn refleksyon demwazèl la fè. Paske maryaj an swa, jan yo fè nou wè maryaj la, Yo montre nou depi nou marye, tout est fini, nou byen. Yo montre nou maryaj la se pi gwo siksè yon moun ka fè nan vi l lè l marye. Yo montre se sa ke ki lave nou lòske nou t ap viv nan konkibinaj, nou vin antre nan maryaj, nou lave. Wi! Yon kote nou lave. Men kòman nou pral viv nan maryaj sa? Se vivasyon an. Si w prè pou marye, se pa bèl koulè lan ki fè maryaj. Se pa marenn yo ki fè maryaj. Se pa ketez la ki fè maryaj. Se vivasyon an. Se viv a de. Kòman nou pral viv? Ou gen dwa, depi w prè, ou santi patnè w la ap trete w byen, ou santi w konfòtab nan relasyon an, ou mèt rele yon lidè, yon pastè, nan chanm ou, li priye pou ou, epi l beni bag, epi l met nan dwèt ou. Ya! Ou fè yon sèl. Men viv la a de. Lè w marye, ou pa marye pou jodi ak demen. Konsèy sa se pou tout moun. Ou marye, nou fè yon sèl pou nou viv ansanm, pou nou demere ansanm, pou nou konekte ansanm, nou gon koneksyon k fèt. Men si depi nan renmen ou poko marye, ou wè gason an ap trete w mal, ou pa konfòtab nan relasyon an, poukisa ou bezwen fè maryaj sa? E si w poko konn sa k maryaj la tou, ou pa rantre nan sa w pa konnen. Paske viv avèk yon moun de premye jou ou rantre nan maryaj la, pou viv dizan, ventan, trantan, sa depan tan ke Bondye voye w vin viv sou latè a, avèk yon moun ou pa t leve menm kote avè l, nou chak nou gon tanperaman diferan, nou pral mete nou ansanm pou nou viv. Se pa yon mens afè. Demwazèl la te mande konsèy, e li di li wè l poko prè pou sa jèn gason an ap mande l. Sa ke mwen menm mwen ap di. M ap di, pa rantre nan maryaj san ke w poko gen matirite. Tande sa byen. Pa rantre nan maryaj san w poko gen matirite. Maryaj lan se pa bèl koulè a. E vrèman lè w gon bèl kòtèj, anonsez, hein, anonsez, ou genyen wa, ou gen rèn, gade bèl kòtèj. Men se viv la, se sa ki enpòtan. Konsèy mwen, non sèlman pou demwazèl la, alò sa se pati 2 a, n ap vini a pati 3, si w poko wè a ki moun ke w ap viv la, pa rantre nan maryaj. Paske lè w se jèn, ou antre nan maryaj, maryaj la dire 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, l kraze epi w jèn. Ou pral refè vi w ankò, lè sa ou pral viv nan adiltè. Si w santi w poko pare pou w rantre dan le maryaj, ou mèt rekile toujou prepare w, prepare karyè w, prepare avni w, lè sa w ap santi w dispoze, lè sa w ap santi w dispoze e bèl e byen disponib pou w rantre e nan maryaj. Epi konsèy mwen pou chak jèn fi, jèn gason ki pral antre nan yon relasyon paran w pa dakò. E sa paran w wè a, ou pa wè l paske w jèn. Sa l prevwa a, ou pa prevwa l. E men kounye a pandan w fin avèk jèn gason an, ou wè li pa trete w byen. Dan le kòmansman, paran te prevwa. Si w pral nan yon relasyon, gason an pa trete w byen, fi a pa trete w byen, kòman w ap fè viv ak moun sa pou dizan, pou ventan, pou trantan, pou karantan? Non! Yon moun ou pral viv avèk li, fò w santi w byen nan relasyon an. Paske maryaj la se yon lòt etap, renmen an se yon etap, maryaj la se yon lòt etap. Alò, konsèy mwen pou jèn fi a ki te poze m kesyon an, sa se pati 2 a, maryaj se pa yon jwèt. Maryaj lan se pa sa w wè, bèl kòtèj, bèl koulè a ki maryaj. Se vi a 2 a. Vi a de a se yon pakèt bagay. Vi a de a, se sa w pa ta panse a. Pou w rive adapte w avèk yon fason yon moun ke ou pa t leve menm kote avè l, e menm lè l te fè w menm sò, nou pa gen menm tanperaman. Pou adapte w. E gen gason, pandan l wè fi a l renmen l, m pral fè nou ri, li ka rale yon plim nan tou nen l, li kriye l moutre w gade li renmen w, on ne peut plus! Epi lè w dakò rantre nan relasyon sa avèk li, sa w te panse a, se pa sa w jwenn. Gen anpil gason tou, yo pran elan sou yon fanm pou yo pase. Piske se fanm nan k ka fè yon bagay pou yo, men ofon vre, yo pa vin viv. Ofon, yo se vagabon. Ofon, yo poko reflechi. Ofon, yo pa ka jere fami. Yon moun ki vin antre nan maryaj, ou pa timoun ankò, se granmoun ou ye. Se mete karaktè dòm ou deyò pou jere fwaye sa a jiskaske lamò. Men si w gentan wè depi avan w antre, sa m ap di a l fò wi, depi anvan w antre nan maryaj la, ou gentan wè gason an p ap tande w. Ou gentan wè fi a pa yon fi k ap obeyi. Ou gentan wè gason sa se yon gason k pral bay pwoblèm. Se yon elan l te bezwen pran sou epòl ou pou l moute, pou l pase, li fin pase epi e ou menm ki konn Bondye ou gen yon vi espirityèl pou jere, kòman w pral viv? Reflechi. Reflechi. N ap tounen ankò avèk twazyèm pati a. Pataje, like, kòmante. Se zanmi nou Zette Original. N ap jwenn videyo sa a sou chanèl Zette Original pou konsèy yo. Ou menm ki pral rantre nan maryaj, pa vre? Humm! Maryaj la pa jwèt. Ou menm ki fi a, ou ka bezwen yon moun pou viv, men gason an poko gen matirite, se yon moun k ap chèche toujou, epi ou menm ou bezwen yon moun pou viv, epi gason an pa bezwen moun pou l viv. Se yon moun k ap chèche moun ki bon pou l pran elan. Ou wè ka w? Si w se kretyèn, ou konn sa pawòl Bondye di, ou bezwen yon moun pou fè tout letènite w, tout vi w ata lamò. Si gason sa pa bezwen yon moun pou l viv, epi se nan men gason sa w tonbe, ou pral moute kalvè, ou pral moutre, ou pral moute nechèl pa do, lè sa w gen pou regrèt pou tout vi w. Reflechi avan nou antre nan maryaj yo, se tout konsèy sa nou te vle pote, trè pwochènman n ap pote pati 3 pou ou. Se Zette Original, abòne, like, kòmante, rete la. Tchao!